Fason pou w jere notifikasyon yo poste sou Google Classroom nan. Nan videyo sila jodi a, nou pral wè ansanm kòman w kapab jere notifikasyon yo poste sou Google Classroom. An nou wè sa ansanm. Premyeman, elèv yo dwe siyen pou antre sou platfòm distri a, epi klike sou kote ki ekri Google Classroom nan. Nan premye paj Google Classroom nan, klike sou ikòn ki sou bò goch ekran an, sa ki sanble ak twa ti ba yonn sou lòt yo. Ou wè li? Depi w fin wè meni an, lè w klike sou li, chache kote ki ekri Setting. W ap wè l anba la epi klike sou li. Se la w ap kapab mete notifikasyon w yo sou On oubyen Off sou bò dwat la. Chèche bouton aktivasyon an. Ou kapab mete tout notifikasyon yo sou Off oswa ranje yo jan w bezwen. Tanpri, note sa, ou kapab mete notifikasyon yo swa Off pou chak klas nan Google Classroom si w glese desann pou w ale sou bouton yo. Pou plis enfòmasyon sou Google Classroom ak lòt resous sou aprantisaj adistans, tanpri, tcheke sit entènèt distri nou an konsènan aprantisaj adistans ki nan palmbeachschools.org. Mèsi anpil.